Ti telefòn sa menm, m pa konn jis kilè w ap resi bon pou po sa. Jis kilè w ap resi fin grandi bon pou po sa. Dat m achte w, ou pa janm ka fin bon pou po a, ou pa janm vle grandi. Hey, mwen menm depi m parèt la, m pa janm wè w ap goumen avèk telefòn sa. E kòmsi telefòn sa li menm non, ou tou fè l avèk chajè nan bouda l. Anben, ou pa wè bay m al bay met chajè a anndan telefòn nan. A vle di l tou vin avèk tout chajè l. Wi. Men, met sa la, met sa la, ann pale pase. Yo, m pral pati la, men, m pral pati. M pral pati, e ke m ap kite w la pou kò w. Non, wi, m ap kite w la pou kò w, men. M pral pati, men, pou ede m regle bagay pou m pati, men. Ou mèt ale, ou ban m twòp pwoblèm, ou mèt ale. E ke ou fò ede m, fò ede m. Lè w rive wa voye chèche m. Ok, ou vle m mennen m voye chèche w? Enben fò ede m, fò ede m jere kèk ti papye, ou konprann. Paske, kat. Nan ki peyi ou prale? M pral yon peyi, m pa konnen kot matant mwen ye a, m pa konn kote kòman l rele ankò. Estados Unidos osinon Ozetazini? Etanini. Etazini! Ah Etazini. Men ou konnen. Bagay serye w ap di la? Ah monchè m di w, m di w matant mwen k ap voye dèyè m. E ke ou menm la, ou pa janm konprann anyen. Matant mwen ap voye dèyè m men e ke fòk m ale, fò m ale pou ede m regle de twa papye. Kòmsi ou panse w ap jwenn posiblite w vwayaje kòmsi mwen menm ou kite m chita la sou ti chèz sa la? E ke non monchè, w ap ede m jere de twa papye m ap voye vin dèyè m paske m ap bezwen ak de desè. M ap bezwen ak de desè? Ak de. Ou wè sa m ap di w la wi menn? Ak de depa menn! Ak de depa! W ap bezwen ak avanse tou wi pou w ka rive rapid. Ah e vre menn m ap bezwen ak avanse. W ap bezwen ak de nesans ou tou? Wi m ap bezwen ak de nesans, se tout ak yo m ap bezwen wi menn. M ap voye chèche menn, fò ede m, fò. Kilè, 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 jis kilè ou prale nan semèn sa? Monchè, monchè, m bezwen kòb, m bezwen kòb pou m ale, e ke pou m regle de twa papye tou. M pa konnen. Konbyen kòb ou bezwen? Ah, m bezwen anpil kòb monchè, ou ka prete m, ou ka prete m, ou ka mande prete pou mwen, men pase. M ap prete, a kondisyon m ap prete w kòb, fò w voye chèche m touswit wi. M ap voye chèche w touswit monchè, mwen prèske ale. Touswit, touswit. M prèske ale la nan moman. Pase, pase. Pandan w nan avyon fò w ap panse w ap voye chèche m. M ap voye chèche w monchè, bon, ou menm ou pa ka konprann anyen menm, m mèt pale avè w dous, epi ou menm ou pa janm ka konprann anyen, hein, kòman pou m pale avè w kòman pou w konprann, ban m di w. M gon lajan m ap sanble la. Ou wè lajan sa m ta sanble la anndan bous mwen, se pou m te marye, pou m achte tè, pou m fè kay, epi. Enben prete m li, ou voye m vwayaje menn, ou voye m vwayaje, m ap voye dèyè w, vwayaje a pi bon ke tout wi, lè fini tou, ou wè menn, m pral, m prèske gen 15 an. M pap ka ba w tout. M pap ka ba w tout. M prèske gen 15 an. M ap ba w mitan. M ap ba w mitan nan kòb la. 15 an ou genyen. Wi, m prèske gen, wi, m prèske gen 15 an la. M pral, lè m fin gen 15 an, m ap voye dèyè m, epi, kòt sa w ban mwen la? Sa ka ede moun vwayaje? Sa ka ede moun vwayaje? Ou mèt kenbe l. M pa bezwen l ankò. Sa ka ede moun vwayaje? Oh, wi, e zanmi mwen. M ap ba w pi gwo a. M ap ba w pi gwo a. Konbyen sa ye? 2000 goud, wi. Ok. Omwen ban m met sa sou li pou fè plis menn. Pase lè m pral voye deyò menn, e depanse, m al depanse plis toujou wi, oh. Ou pa konnen lè a e dola w fè, e dola w fè. Ah, e vre. E, ou konnen menn, ou konnen. M prèske gen 15 an la. M prèske gen 15 an la nan moman an la. Matant mwen lè m fin gen 15 an. M gen 15 an jodi, demen se matant mwen voye vin dèyè m. Matant mwen voye vin dèyè m. Epi, epi, epi. Konbyen ane ou genyen kounye a? Ou gen 15 an? Wi, m gen 15 an. Kilè matant ou ap voye chache w? L ap pral gen 45 an yo.